Nèg Tommy, man. Sa k genyen, papa? Sa k genyen, baz? M pa janm wè w. Ah, bon lage, monchè. Gade yon nèg pa janm wè nan peyi, mesye. Bon, sa w fè, man? E ou k ap byen pase, gad ki yon fre. Frè, Bagay yo bèl nan men w. Ou pa konn sa k ap pase, sa k fè w di sa. Sa k fè sa? Sa k pase? Oh, damn, man. W ap di m sa k pase? Mwen, si w te zanmi, ou t ap konnen vrèman. Oh, bon, ou pa janm tcheke m, man. Ou pa janm tcheke m. Mwen, m toujou la. Depi m pa tcheke w, ou pa tcheke m. E pa vre, monchè. Bon, m di w, ou konnen gon ti pwoblèm tan nan moman an la. Gon ti pwoblèm. Pitit fi m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi, manmi. Paske nou gen lontan nou pa wè. Wi, sa fè kèk jou. Depi aprè emisyon an. Wi, m pa wè w ankò, nou pa pale nan telefòn, ou pa rele m. Non, ou konnen m jis fè atansyon, m pa vle kòmsi pou si Rico konn al nan telefòn ou. Non, men si Rico te konn al nan telefòn mwen, sa pa yon pwoblèm. Non, sa ka rive li al antre nan mesaj mwen, m a voye w. Pa janm konnen. Si m di w Nadia kite m, w ap di m manti. Ou kwè? E pa vre, monchè. Alò, kite a se youn. Si m te konn poukisa l kite m. Bagay serye w ap pale la. M t ap di, ah bon, mantò. Non, se sa. Non, serye? Monchè, ou konnen gen blag m pa fè, baz. Oh. Gen blag sa, m pa ta yon fanm m renmen tou, m pa t ap fè blag sa yo. Men, jan ou menm a Nadia te ye, jan nou te gentan alèz, ap kouri. Pou konbyen tan nou, sa fè depi konbyen tan nou ansanm la? Anviwon 2 zan la, baz. Bon, 2 zan men epi kounye a pou nou kite brèf konsa l kite. Alò, kite a se yonn. Nenpòt moun renmen te ka kite, men se lè gon pwoblèm ki koz nou kite. Men kisa k fè n kite a kounye a? Oh. E sa k pwoblèm mwen an? Men sa k pase menm? E pa. Monchè, e rete m rete konsa, li te di m li bezwen m pou l pale avè m, mwen just vin kote l, li di oh nou te la, nou pa ansanm, nou pa ansanm ankò. Telefòn nan se pou mwen l ye, konsa m gen dwa pa kite l manyen l tou. Wi, si w di m ou p ap kite l manyen l, l ap plis nan avantaj mwen. Pou l al wè mesaj sa yo, tout moun pral konn vwè vizaj nou nan sou katye a. Men sa pou nou fè pou sa? Antoulèka, m felisite w anpil, ou bon anpil. Oh, mèsi. Ou fè plan yo pase byen, sa m t ap chèche a, jan m te bezwen l lan, e konsa l tonbe. Oh wi, e sa m wè. Pa gon plan, pa gon yon misyon w ta ban m pou m akonpli, pou m ka rejwenn li kòm pou m pa ta akonpli. Wi, m wè w kapab vre, m wè w ka fè l. Antoulèka, jan m te bezwen l lan, e konsa l tonbe. M felisite w anpil. Kenpòt misyon m ta genyen, kenpòt sa m ta genyen kounye a la, m ap ba w jere l paske m wè w kapab. Ou mèt ban m. M ap poze l kesyon, pale avè l, li ale. Lè l ale, rele l, rele l nan telefòn, li pa pran apèl ankò, depi jiska mentnan, nan 2 semèn la. E pa yon bagay ou fè l? Ditou, ditou. Ou si? Bon, monchè, si m fè l mwen menm m pa konnen. Ou ka gen kèk ti fanm, ou ka gen kèk ti fanm akote. Non monchè, ou gentan konnen zanmi, ou gentan konnen m deja. Depi ou konnen m, ou konnen depi. Non, m konnen, m konnen, m konnen, m konn sa, men. M p ap rete san fanm. E lòm ou ye. Ou kite m oubyen m pa avèk youn, m ka toujou chwazi yon lòt, men fò m gen yon sèl. Shit, sa w di a, sa w di a, yon jan biza. Paske Nadia pa jan de moun sa tou, li pa moun ki sanble ka rive la. K ap ban m pwoblèm. Paske, men fòk gon, pou di pa ta yon maladi, swa yon bagay li genyen ki te ka fè li yon jan ekate oubyen elwanye w. Bon, m panse li t ap vin kote m, t ap vin dirèk sou mwen. Men sa parèt biza. Nadia pa sa, pa jan de moun. Malad pa t ap ka fè m kite l. Se yon bagay ki pou jwenn yon gerizon, m t ap chache mwayen pou jwenn gerizon, monchè. Byen ke Nadia pa vrè, nou pa vrèman twò kole. Dayè mwen renmen konsa m ye. Depi ou gentan ansanm a moun nan, m pa twò kole jis pou pa koz jalouzi men kanmenm m panse ke m ka pale ansanm avè l. M pral eseye kominike ansanm avè l pou m konnen de quoi il en est men sa parèt bizarre paske Nadia pa rive jis nan nivo sa. Men manmi, poukisa w pa renmen lòt demwazèl la? Bon, demwazèl la depi sou jan l te parèt la, m te gentan wè l pa t ap ka nan fanmi m paske san m pa al avè l ou konnen se ou m renmen. Li sanble anlè. Wi, ou konnen se ou m renmen dayè. Se ou m t ap toujou renmen pou bèlfi m, se ou m t ap toujou renmen nan ras mwen. Paske m wè lè m al akonpli misyon an, m wè l t ap grandi l sou mwen. Li t ap toujou konsa, l sispèk, ou konnen li annafè, l sispèk. M wè l t ap grandi l sou mwen, l montre li an gran an gran. Wi, li sispèk paske li anvi Rico ret avè l, men mwen menm m p ap vle, li p ap rantre nan fanmi m. Nan rèv li, Rico e pou mwen l ap ye sou sa. Wi, paske ou m renmen. M gentan deja, m gentan ap dòmi reve de Rico. Wi, paske ou m renmen pou bèlfi m, ou m renmen nan fanmi m. Kanta pou pa la, se ou k pou la. M p ap ba w manti, se pa yon bagay m konn fè non. Men, si m te ka jwenn yon moun ki ta fè m menm konn rezon poukisa l kite m, li pa menm pou l tounen avè m, poukisa l kite m nan omwen, la m t ap santi m omwen satisfè. Paske lè l kite m nan dout, m ap reflechi, m pa janm, ki pa gen fen. Men sa biza, men sa biza. Fòk ou konn poukisa. Fòk ou konn poukisa. Mwen, m pral eseye. M pral eseye kominike ansanm avè l. M pral mande l kisa k pase, poukisa sa arive fèt konsa, e dekwa il en est. Epi n ap konn sa pou n fè. Monchè, bon, de tout fason. Monchè, sòti m ta pral sòti la, menn. Menm lè w t ap sòti, menn, bon, pou dat nou pa wè, menn. Sitou pwoblèm k ap pase m la, mèt yon ti diven pou nou pa ka bwè. Ann pran, ann koule de byè, menn. Ann al koule de byè. Deja, w sanble yon nèg ki gen pwoblèm la. Mèt yon diven la nou ka bwè, epi tout bagay fini, menn. Ann ale, menn. Antoulèka, misyon m nan poko fini. M ap kenbe sere. M p ap lage ou menm, kenbe misyon pa w la pou nou, n ap lite jiskobou. Jiskaske Rico tounen avè m. Wi, jiskobou, paske misyon an li p ap pran fen, n ap kontinye. Tounen yon pèsekisyon nan kò demwazèl la. Wi, e w ap atake l tou li menm, kote w wè l atake l. Depi m kwaze avè l nan lari m ap karann. Wi, atake l, atake l pou jiskan misyon an pran fen, pou Rico nan de pla men w. Vwala. Ou konn sa m pral fè, manmi? Pou tèt pou l ka kite bouda Rico an repo, depi w wè m jwenn avè l nan lari, m ap fè kòmsi m ap pale a Rico nan telefòn, m ap di l ke pitit la, m ansent. Egzakteman! Ya. Egzakteman. Bon, ou ka menm di l men konbyen mwa ou genyen pou l degaje l, pou l retire tifi sa nan fanmi an, pou l pa nan pale a tifi sa menm ankò. Vwala, depi m wè demwazèl la, m ap di, m ap fè kòmsi m ap pale a Rico. M ap di konsa, Rico, pa pral kot medsen avè m demen si Dye ve, m gen randevou. Wi, Depi m wè l, m ap taye banda m sou li, m ap di kounye a e mwen menm ki gen pitit pou Rico. Egzakteman, egzakteman, pou l eskize kò l la, plas la se pou ou l ye, paske se pou ou m rezève l, paske se ou m bezwen, se ou m renmen. Manmi, se ta m reve de Rico, oh Jezi. Oh, kiyès sa? Kòman w ye? Mwen anfòm. Kòman w fache konsa? M ap mande pou anba yo di m se lò, sa w fè la? M jis vin pran ti van la. Mwen w bèl wi. Mèsi. M rele w m pa jwenn ou, bon. M te oblije chèche mwayen vin kote w. M bezwen pou nou pale. Pale pou kisa? Ou gen kè w mande m pale pou kisa? Ou konnen m pa ka viv san ou. M p ap ka viv san ou non cheri. Kòman w pa ka viv san mwen? Premyèman, m vin kote w pou m konn poukisa w, kisa w gen avè m, kisa m fè w mwen menm pèsonèlman. Jiska mentenan ou lage m nan yon pwoblèm, m pa janm konn kisa m fè e ou pa janm di m tou. M konnen se lòm m ye m ka fè erè. Donk, nenpòt moun ka fè erè. Men fò m konnen. Fò w ka di m men ki poukisa, men kisa m fè w, men kisa k genyen. Kounye a m a konnen kisa m ap peye, poukisa m ap peye sa m ap peye a. Ou pa fè m anyen. E si m pa fè w anyen, Mwen te gentan pale avè w deja. Mwen di w mwen jis wè m pa ka kontinye nan relasyon an. Men ap gon rezon ki kòz ou pa ka kontinye nan relasyon an. Pa gen okenn rezon. Epi cheri, ou konn sa k pase? Ou wè nan moman, sa tèlman ban m pwoblèm, m pa kapab ankò. M gentan soufri ase. Tout sa pou m te pran yo, m gentan pran yo. Tout sa k te pou pase m yo gentan pase m. M bouke, m pa ka pase ankò, vin kote w. Silvouplè, ban m chans, ban m yon dènye chans. Si se yon bagay mwen fè w, menm lè m pa konnen jiska mentnan, m mande w eskiz, m mande w padon ankò. Nòmalman ou pa fè m anyen, e mwen ki jis ba l. Cheri, ou konnen tout tan nou pase ansanm, ou konnen tout bèl moman nou yo, ou konnen rèv nou gen, ou konnen pwojè nou yo. Nou pa t ap ka kite konsa. E ou konnen m pa t ap aksepte l konsa tou. Sa se yon tan pèdi l ap rele. Ou aksepte pou nou pèdi tout tan sa yo nou pèdi yo pou nou pase pou nou pèdi yo konsa? Wi. Ou aksepte l? Li bèl tou. Li bon. Li lojik. Bèdin? Hum? Avan w ap pale. Li bon. E konsa w ka fè l. Ou pa gen anyen w ap fè menm ditou? Non. E poutan m pa vin la pou jwèt non. M pa vin la ni pou fache, ni pou nou kontinye jan n te ye a, jis pou nou retounen nan plas nou. Se pou sa m vin la. Sinon m pa t ap vin la. M te gentan pale avè w. Ou te gentan pale avè m? M te gentan di w m p ap ka kontinye. Ou gon lòt moun? Ba l vag. Èske ou gon lòt moun? Ou gon maladi? Maladi, non. Maladi pou lòm, ou ka gen, sa ka rive. Si m te gon maladi, m t ap konnen. Non, e pa m ta, si w pa di m. Gade tout sekrè w ap fè m, ou pa menm kite w kite m pa ka konnen ou te ka gon maladi, ou pa di m tou. Ou pa fè m anyen. E mwen k pa ka kontinye nan relasyon an m ba l vag. Ou konnen m renmen w? Ou konn sa? Ok. M pa kwè m ap ka rete plis la. M prale. M pa gon dènye chans pou mwen? Non. Ok, m prale. La sèl choz. M fè tout sa k depann de mwen. M rele w nan telefòn. Ou pa pikòp mwen. M chèche mwayen vin wè w. M vin plizyè fwa deja m pa wè w. Kounye a m chèche mwayen vin wè w. Men m wè w kounye a ou di m non. Ou pa di m pou ki rezon ou pa deside retounen avè m. M pa gen pwoblèm pou m rete sou ou men kounye a, si w kite m ale la, sa ka rive se mwen ki kite w kounye a, e pa ou ki kite m paske ou ka bezwen vin tounen avè m, m pa aksepte. Paske m gen dwa soufri twòp. Mèsi paske ou te aksepte vin lakay mwen. Tchaw, m ale. Oh, madanm, kòman w ye la? M pa pli mal. E pa m pa janm wè w. Pa wè w tou, e nou tou la de. M la nan fè efò. Rete, rete, rete. Eh, gad yon madanm nan bèl mesye. E flè k ap voye wi. Ah, m la, pitit, m la, m ap gade, m ap swiv, mwen m pa janm wè nou, sa k regle menm? Nou la. E ou menm, e Najla, kòman l ye? Li la wi. Ah, m pa konprann jan w reponn nan. Sa k pase? Anyen. M ap foule achte la, pitit mwen. Ah, cool. M gade kèk bagay. Ou renmen li anpil wi. Bon. Se sa nou aprann, se sa pou nou fè. Bon, bon m di w, dènyèman, misye vin kote m lakay la. Men m ta pral sòti, nou pa t gentan fè twò gran pale ke sa. Men li te eksplike m yon ta de choz. M ta renmen konn si se vre. Sa k pase? Sa l te eksplike w la? Li di m nou separe, ou rele l, ou di l ou bay vag sou sa. Sa k pase menm? Poukisa? Menm pase m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè kounya la, kounya la ou ta chwazi kraze sa non. Pase si moman ki te pi difisil yo n pase yo, e pa kounya nou ta eseye, nou ta bay sa. M bezwen fè yon ti pale avè w. Tande wi. Bon, depi aprè m wè Nadia fin kite w la, m pa konprann ou nan kay la menm. Ou ka fè m konprann, eseye pale avè m, ou di m sa k ap pase. Bon, mwen menm, ban m di w byen. M panse pou te fè m se renmen w te renmen. M panse ou pase lavi renmen tou. E jiska mentenan, ou toujou konn sa k rele renmen. Ou toujou ap jwe renmen. Lè de moun te renmen, yo separe. E sitou lè moun nan rete konsa, l separe avè w, ou pa menm konn sa k genyen. Ou panse l t ap ka rete, ou panse l t ap ka pi byen fè sa? Ah, m oblije ba sa vag, paske gon bagay nan relasyon an. M wè si m rete l pap bon pou mwen, m oblije ba l vag. Sa li la. E sitou ke misye di m konsa, ou fè sa san okenn eksplikasyon, san di de ki prevyen, de ki manigans, anyen. Ou just rete konsa, ou fè sa. Men sa k pase menm? Poukisa? Li fè w yon bagay? Non. Kòman non? Epi ou just rete konsa ou bay vag? Di kisa k pase? Ou mèt mete m alèz. Pa gen anyen k pase. Kèt mesye. Kòman pa, bon pa gen anyen k pase pou deside ou bay vag konsa ou kraze sa? Oh, biza. Menm jan m te di misye, sa parèt biza. Pa gen anyen k pase. Bon bagay w ap kache wi. Non, m pa kache anyen. Ou sûr? M pa kache w anyen. Pase e pa t konsa bagay la te kòmanse. M jis wè m pa ka kontinye nan relasyon an, m deside ba l vag. Konsa w deside kraze sa? Bay sa vag? Oh. Men èske nan tèt ou, ou pa t mete nan tèt ou, si se konsa Nadia fè, Nadia pa t renmen w non. Petèt se sa w ka toujou di, men m pa renmen w sa jiska mentenan. Paske si l te renmen w, li pa ta ka Toudenkou, li pa t ap ka rete konsa pou l di w nou te ansanm, nou pa ansanm, san yon koz, san yon pwoblèm. Non, m ka konprann sa w di a, se vre. Men kounye a la, pou w rete konsa pou yon moun di li kite avè w, epi pou w panse l pa ban m pwoblèm, ke l te renmen m, ke l pa t renmen m, men mwen m toujou rete renmen l. Bon, anfèt, m pa konn sa k pase a, kòm ou pa vle di, e m pa vle twò fòse w ni twò apwofondi tou. Men mwen menm, youn nan bagay, youn nan konsèy m te ka pote, daprè mwen, fason bagay la kraze a, fason ke bagay la fèt la, li vrèman afekte misye. E sa m t ap sijere w fè, mye vo ke ou rele l, ou al kote l, ou pale ansanm avè l. Ou sa m vle di w? Ou eksplike l, ou mete l alèz pou l ka konn yon seri de bagay, pou l ka konn de ki prevyen, de ki manigans ke tout sa k fèt la fèt. Lè sa ke moun nan ap plis alèz e ou menm tou w ap santi w plis alèz nan ou menm, ak konsyans ou. L ap pi bon pou ou. Ou sa m vle di w? Paske si sa rive fèt konsa, mwen m deja vagabon for life deja, m ap kraze sa nèt, m p ap pran nan sa k rele lanmou an, m p ap fè lanmou, m p ap ladan l menm ankò. Non, pa di sa. Ah. Sa pa jiska mete nan tou, sa pa vle di ke se renmen l pa renmen m. Donk, li ka gon bagay li pa k ap kache, l ap kache, li pa vle di m poukisa. Donk, se sa ki ban m plis pwoblèm, se paske m pa konn rezon an tou. Non, men mwen menm, m panse, jis si e ou menm ki te fè l yon bagay, li t ap di, ah, ebyen Rico, men sa m aprann de ou, men sa w fè m ki pa fè kè m kontan, nou te ansanm, nou p ap ka ansanm. Toudenkou, li rete konsa, li kite w. La sa pa t gon vrè lanmou ladan l. Non. Mwen jiska mentnan, mwen di w jiska mentnan, m pa wè lòt bagay ke Nadia anfas mwen. Si w wè m nan eta m ye a, fason w wè m ye a, donk petèt se tout sa k ap pase m yo. Se pa lòt bagay, se Nadia. Antouka, kòm ou pale ansanm avè m, m pral eseye wè si m ka rejwenn li pou m pale ansanm avè l. M ap jere sa. Bon, pou mwen menm, se youn nan meyè desizyon. Se youn nan meyè desizyon ou te ka fè, youn nan meyè bagay ke ou te ka fè. Daprè relasyon, se sa m wè ki te ka pi bon. Bon, m te vle di, m te di l ke nenpòt lè m kwaze ansanm avè w, m ap pale de sa ansanm avè w, e m ap fè w pale de sa. Men, menm si m pa jwenn repons ke m te vle jwenn nan pou m te ka al pale ansanm avè l, men m panse ke si sa w di a w ap fè l, l ap yon meyè desizyon e l ap pi bon. Sa vle di? Anfèt, m te vrèman kontan wè w, madanm. M kontan wè w tou. Bèl ti madanm. Rete, rete, rete. Mèsi. E bèl w ap bèl sèlman nan vye peyi moun yo. Kote sa? Paske, imajine w yon moun ou fin gen anpil tan renmen avè l, tout moun fin konnen, tout zanmi w konnen. Donk, ou gentan prepare de pwojè avèk moun nan, nou gen anpil plan, anpil bagay pou nou avanse ansanm. E m wè m ka fè wout avè l. Donk, imajine w sa rive konsa. Li pa t ap ka, m pa t ap janm ka pi byen tou. Menm ou menm si w ta byen reflechi tou. Non, ou te ka fè imajinasyon, ou te ka wè ou menm, ou t ap ka fè wout avè l pou li menm. Li te ka wè l pa t ap ka fè wout avè w. Bon, si se sa k pou fèt tou, ke l fèt. Men, petèt, m ap panse. Men si w ta wè si m ta al kote l pou m ta ba l kèk pawòl pou ou, si w ta, si l ta anvi tounen avè w. Bon, kèk pawòl la t ap bon wi, manmi. Ou fè m, ou fè m souri. Li t ap bon wi, men ou konn sa k pase? Bon, se jou m wè w avè l, nou te nan ti diskisyon la lè m t al achte bagay la. M pa t fin renmen non, paske menm kote m pa t la, li te oblije ale. Alò, m pa konn sa nou te gen. Jiska mentnan, m pa di m anyen, ou menm tou. Bon, kòm m panse se blag ou t ap fè avè l, de tout fason, si w te ka pale avè l, bon, mwen m t ap santi, bon, si w te ka tou pran l mennen l ban m kote m chita la, li t ap pi bon pou mwen. M p ap ba w manti. Ou t ap tou wè pitit ou a chanje. Ki fè pwoblèm sa k ap domine w. Ba lòt. Pa gen lòt pwoblèm. Bondye fè kounye a m ap travay. Donk gen de bagay m ka fè, m pa kwè m pa kwè m gon lòt pwoblèm non, gras a Dye. Byen. M ap fè, m ap eseye fè sa pou ou. M ap tann ou, m ap kontan wi. Ki dat m ta wè ou fè Nadia vin tounen avè m? M ap jwenn li pou m wè si m te ka ba kèk pawòl pou ou. M ap jwenn nan tèt li. Petèt si l pran yon desizyon tounen, li ka tounen. M ap remèsye w manmi. Bon, w ap di mèsi, m ap tann rezilta a avan. M ale, m ale gade mèsi moun nan. Wi, m ap fè sa pou ou. Ok. Dakò, m ap tann. Mèsi. Oh! Oh, kote w pase w rantre la? Bonswa manmi. M pa nan bagay manmi avè w, manmi kisa? Eskize m wi, m vini m ap frape pòt la, kòm m abitye rantre la. M m wè m pa tande moun reponn mwen, m antre paske kote Riko m te ye. M tou antre chita ap tann li. Ou pa ka antre la, kay la e pa kay manman a papa w. Ou achte kay sa nan men m. Kòman? Kòman? M konnen e pa kay manmi m. Ou pa t jwenn moun la, ou pa sipoze te rantre anndan kay la. Kay la e pa kay manman a papa w li ye. Ou ki t achte kay sa ban mwen? Wi manmi, mwen konnen e pa kay manmi m. Pa fout rele m manmi, m pa manman w. Oh, pou respè m gen pou ou, kòm se manman Rico ye, mwen jis rele w manmi. Non. Mwen konnen w pa manmi. Non, m pa manman w nan fason m bezwen pou rele m manmi an, ou pa rele m manmi. Ou pa ka jis pou antre anndan kay la, fout ou deyò anndan kay la men, ou pa ka antre anndan kay la konsa, poukisa? Men m abitye antre la, e pa pou la premyè fwa. Pa gen moun ki an afè avè w, ou pa ka jis pa jwenn moun anndan yon kay pou w antre konsa. Kòman ou fè antre anndan kay la? Mwen te frape avan m antre, m pa t ap janm antre san m pa frape. Men, eskize kò w anndan kay la. Oh, kòman w souke m konsa?